senk ti grenn ze sa pou m manje pou kont mwen. Kèlkeswa moun ki ta vini la, li pa ladan. Paske m pa gen anyen la, sa sèlman, se pou m distrè m. Se pou m distrè m ti bagay sa ye. Kèlkeswa moun nan, li mèt se manman m ki te vin rele m la, m p ap ba li ladan. Kot bagay la la? En 5 ti grenn ze, epi yon 5 ti pen, epi kounye a la, epi pou mwen, non. Non, sa m pa ka bay moun nan sa vre. Tankou la, ti ze sa yo, ti ze sa yo, epi m gen 5 ti pen sa la, epi m gen 2 ti zaboka m sa, epi m gen ti ji m sa la, epi kounye a la, pou yon moun ta vini, mesye, gad jan m pral byen pase non, mesye. Adye! Wi, bon m kòmanse, kite ze a la toujou. Bon m kòmanse pou yon ti bagay, e pou m ka... Chéri? Chéri? Kiyès sa? Se madanm ou. Madanm mwen? Wi. M ka antre? Talè cheri, talè. Ou pa t di m si w t ap vini. Bon, se madanm ou, poukisa m ap di w sa? Talè, talè. Kisa w ap fè konsa? M ap vini cheri, m ap vini. Cheri! Cheri! Wi? Ou pa wè pòt la ouvri? Li louvri wi. Ebyen antre non. Ok. Kisa w ta fè konsa menm? Non, kèk bagay ki te sal, ou pa di m si w t ap vini. Kòman w ye cheri? Mwen byen wi. Ou anfòm? Wi. Ooh, ou te manke m wi. E vre? Wi, ou te manke m. Mwen menm tou. Se w ke w fache konsa? Non, se w fache cheri. Ou bèl wi. Oh, mèsi. Mesye depi lè w di w pa vini la menm cheri. Sa k regle menm? Oh chita non, chita, chita. M grangou, mwen pa gen la. Non cheri. Anvan nou pale, ou pa gen anyen la pou m manje? Non, m pa gen anyen la non cheri. Anyen, anyen, anyen m pa gen. Ou konnen, lè konsa, si m te gen ou t ap wè tout bagay la. M pa gen anyen, anyen cheri. Wè, depi maten la m pa ko goute anyen. M gon sèl grangou la. Bon se ou menm m ta pral rele. Jisteman pou m te mande w si w pa fè manje pou w te vin avè yon ti manje pou mwen. Bagay yo pa bon mwen menm non cheri. Ou poko touche? Bon cheri, jodi a konbyen l ye? Ou konn jodi a konbyen l ye? Ou konn chak lè m touche, e ou konnen se chak pou 15 m touche. Jodi a pa pou 15 cheri. Ah ok. Ay, bagay yo pa bon pou mwen la bon. Men minit mwen prèske fini la, bon. Men yon ti pen, ou konnen jan mwen renmen pen a zaboka? Wi. Yon ti pen ke m pa ka achte. Bagay yo pa bon, pa bon. Se pa ti grangou m grangou la non. Mesye, sa vle di, moun yo pa fè manje lòt bò a menm? Non, se a, yo fè wi, men m vini, m te panse m t ap jwenn yon bagay. Oh. Men yo pa gen. Ebyen, cheri, genlè nan manje w la pito ou pote yon bagay pou mwen, paske m pa gen anyen la menm non. E vre? M pa gen anyen menm. Anyen. Anyen, anyen, m pa gen anyen. Oh. Se gou. Hum? Cheri. Wi. Apre sa, kòman manmi ak papi ye? Yo byen wi, gras a Dye pou ou. Ah, m konnen. Yo la. Sa vle di, m te tcheke yo, yo pa gen anyen pou yo ban mwen. Se vre? Wi. Sa vle di bagay yo e konsa yo ye. On jou pou w gen, on jou pou w pa gen. Ah. Si m te konnen w t ap vin la, li mèt se prete. M t ap prete pou m te ka achte, li mèt son ti bagay, yon ti espageti m ta fè kite pou ou. M pa gen pwoblèm non. Wi cheri. Konbyen fwa m di w konsa pa ranje bagay yo konsa? Ah cheri, sa yo, e m te fèk lave yo, yo pa ko fin chèch, m tann yo la. Oh, e bagay sa yo? Non, wè sa yo, e kouzin nan cheri ki vini avèk bagay sa yo la. Ou konnen m pa konn konsa avè w. E pou di w pa gen anyen? Men cheri, m pa gen anyen. Èske w wè m gen nan men m? Èske w wè m gen nan men m? M di w sa yo, e kouzen m nan k vin avèk bagay sa yo la. Ou konprann sa m di w la? Yè swa l te dòmi la. Ou konprann? Men kabann misye a. Non, non, m pa dakò avè w. Bon, si madanm ou vin wè w. Ou pa kwè m, èske w panse m konn nan manti avè w cheri? Sa yo pa pou mwen cheri. Bon, ou ta ofri m yon ti ji menm. Non, tande cheri. Tande, sa e misye k fè afè l. Ou konnen m pa konn manyen afè moun. Èske w konnen m konn manyen afè moun? Hein? Bon, se fanmi nou ye. Wi, sa ka rive se fanmi. Men gon pwovèb ki di, sa k pa pou ou, se papa w rele l. Ou konprann? E misye k mete yo la. Ou konnen mwen menm, m pa t ap nan bagay sa. Èske w konprann sa m di w la? E misye k mete yo la. Ou wè m pa menm ofri w menm. Ou konprann? Ah non, m pa dakò avè w non non. Serye wi cheri, serye wi. Serye wi. Ou gen tout bagay sa yo lè m di m grangou. Non. Epi w sere bagay yo. Non, bon, si w kwè m manti eseye rele kouzin m nan pou wè. Si se pa pou li yo ye. Oh, poukisa m pa rele? Non, enben pou si w pa fè m konfyans, se pou rele kouzin m nan cheri, se pou rele kouzin m nan. Ou konprann? Se pou rele kouzin m nan. Chèch wi. Poukisa cheri? Epi w ap derespekte m. Oh! Oh bon yo pa pou mwen. Oh ah non. Bagay yo pa pou mwen sa vle di ou pa kwè sa m di w la? Non m pa kwè, m pa kwè. Paske m pa kwè si w ta fè madanm ou sa, madanm ou vini, li di grangou. Se men ti sè pou kouzen w. Ou te ka menm ofri m yon ti ji. Èske w wè non m make sou li? M pa kwè kouzen w nan t ap fache pou sa non. Non, èske w wè non m make sou li? Oh, kòman? Enben si l te pou mwen cheri, m t ap ba ou. Bon, oh. Bon l pa pou mwen. Li pa pou mwen. Sa w vle m fè la nan afè moun yo? Bagay la pa pou mwen epi ou vle pou m ba ou. Bon, sa w gen w ap bouch ou konsa? Men paske w ap akize m de yon bagay m pa konnen cheri, sa pa pou mwen. Oh, si te mwen m pa t ap fè sa. Non, m konnen w pa t ap fè sa. W ap wè la, e misye ki vini avèk ti espageti a, vyann li bay, m pa konnen, epi ti ze sa yo. Bon, de talè a m ap bat pou m wè si m te ka dekouvri l, men koz yo pa pou mwen. Epi bon, w ap wè la, e misye ki te kòmanse manje l genlè zaboka pa t mi, epi li kite l. Wè, ou pa kwè m, ou pa kwè m non, ou pa kwè m. Ou pa kwè m. Antouka cheri, e jan w wè m di w la, bagay yo pa pou mwen. M gon sèl grangou la, m pa vle si m manyen sa yo la pou misye vin manke m dega, ou konprann sa m di w la? Non, m pa kwè sa, m pa kwè sa. Ou konprann? Non, m pa vle pou l vin manke m dega epi di a, sa m vle di w la, ale epi, epi nan manje lakay ou a, w a vin avè yon ti bagay pou mwen. Èske w konnen m konn konsa avè w? Ou pa konnen m konn konsa avè w? Non men ou fè m sezi. M pa di yo pa pou mwen. M pa di yo pa pou mwen. Ebyen m pa rete non. Ebyen cheri ale non. Ale. Ale tande. Ale. E w a ban m ti manje. E pote ti manje pou mwen tande. Ou pa mete m deyò a? Non cheri bon. Oh ou pa mete m deyò. M fatige. M mèt ale. M mèt ale tande cheri. Ale epi. E lè mwen chak kout w a pote yon ti bagay pou mwen. Tande m ap la. M ap la. Ebyen. M ap kite baryè a ouvri. M ap di w lè m vini si w gen kèk ti bagay pou prepare pou mwen. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale tande. Ou mèt ale. E salye papi pou mwen tande. Ok m ap fè sa. Ok. Wi. Wi. Pa gen pwoblèm. Babay. Ok. Moun nan la. Moun nan la. Kounye a kote sa la. Lakay w ap fè manje epi sa la ou m ta vin ba ou ladann. Oh oh. Cheri kote men kò. Mesye, si gen bagay la rele kouzen m nan m antrave. Oh, kot telefòn mwen? Bon, m ap pran telefòn nan pou m rele, pou m rele kouzen m di sa. Ah. Wouyy! Mesye, m ap pran telefòn nan pou m rele kouzen m. Alo kouzen! Sa gen papa? E, ban m di w, sa, tande, tande, tande. Si madanm mwen ta rele w di konsa ke, èske w te dòmi lakay la yè swa? Di l wi. Wi, wi. A non monchè, di madanm mwen wi monchè ou te dòmi lakay la yè swa. Wi, wi. On, on manti m fè sou ou monchè, on manti. Ah monchè ki bagay vin avè fanm sa ou konnen m nan bagay fanm men non monchè m pa nan bagay fanm monchè ou konnen sèl madanm mwen m genyen se madanm mwen manje m èske ou konprann sa m di w la men Wi, madanm mwen. Wi. Di konsa, ou te kite yon seri de bagay lòt bò a, bon. Ou pa konnen si w ap tounen, e w a fè m sere yo pou ou. Wi, wi, wi. E pa gen danje non, kouzen. Ok, kouzen. Yeah.